Byenvini sou Radar Channel TV, chanèl pa w la. Si w potko abòne, ou mèt fè sa pou w pèmèt ke chanèl la avanse. Jèn Antreprenè, emisyon pa w la. La pou fè w konnen kijan antrepriz yo ap mache, kòman peyi a ap avanse sou pwen ekonomi. Primac, ki se yon enstitisyon ki la pou fòme moun nan plizyè domèn. Li te envite Rada nan yon fòmasyon pou jèn yo. Nou te rankontre direktè enstitisyon an, Jacques Junior Mathieu, ki se yon chimis. Fòmasyon sa yo rantre nan kad yon seri de fòmasyon ke n ap fè pou nou kapab retire jèn yo nan yon seri de detay ki se yon seri de detay ki pa bon pou sosyete a. Aprè yon ankèt ke nou te fin mennen, nou wè, e nou te mennen ankèt la a 2 fasèt. Premye fasèt la, se te yon fasèt gade pou nou wè kòman teknik lan ta kapab ede an Ayiti, e dezyèm fasèt la, gade konbyen kòb nou voye an Repiblik Dominikèn pou n achte de pwodui chimik. Nou di bon, si ke nou rantre pwogram sa a, nou fè l menm jan avèk Repiblik Dominikèn, nou pa oblije ap achte aditif an Repiblik Dominikèn epi n ap achte pwodui nan men yo ankò. Pa bliye ke m sot di w, nou mennen yon ankèt, ankèt la bay ke 7 milya de goud chak ane k ale an Repiblik Dominikèn pou achte detèjan sèlman. Ò, nou gen yon pakèt chimis ann Ayiti, nou gen yon pakèt teknisyen an chimi endistriyèl ki ta kapab ede avanse avèk jan de pwogram sa yo. Lè nou gade sitiyasyon politik peyi a tou, lè nou gade prekarite jenès la, kisa nou fè? Nou konprann ke kounye a jounen jodi a, pi bon mwayen, pi gwo mwayen ki gen pou yon jèn se al Brezil, al Chili oubyen jwenn yon bout viza, oubyen chache yon bout moto pou ke yo kapab chache lavi yo. Se de bagay ki purman teknik nou ba yo, ou k imajine w yon jèn a 500 dola ou ka fè avèk 2500 goud, jèn nan ka fè pwòp biznis li pandan l ap fè 100 pou 100 benefis sou li. Non sèlman nou fè fòmasyon an pou yo, nou fè yon ti briefing nan entrepreneurial pou yo, pou yo kapab bay sa yo genyen e bay sa y ap aprann nan enpòtans. Paske, jounen jodi a, lè yon jèn gen 2500 goud lakay li, li fè, pa egzanp, li fè yon resèt likid avè l, demi resèt likid, li gen posiblite pou l fè 500 dola, 2500 goud benefis tou. Asid asetik, gen 3 tip de vinèg. Genyen 3 tip de vinèg, vinèg dasezonman, vinèg de sid e vinèg de salad. Vinèg dasezonman, sa pa al nan vant. Dayè asid asetik la se yon pwazon li ye. Ok? E pou sa yo rele l, jodi a la nou fè vinèg dasezonman. Ok? Kidonk, si nou fè vinèg dasezonman, se sur nan asezonman ou wè asezone. Nou pa wè ke se yon bagay ki pou al nan vant. Asid sitrik la, mezanmi, moun k ap achte asid sa a kòm asid sitwon, poud sitwon, se touye n ap touye tèt nou paske asid sitrik la li kanserijèn. Li trè kanserijèn. Kidonk, si yon moun ou ta fin manje yon manje ki gen vinèg, w ap wè bouch ou toujou ap fè anpil dlo. Sa pou n fè, toujou gen ti safran nou ak ti lay nou pou nou manje. E se sèl nan fòmasyon Primac n ap jwenn tip de vinèg nou pral fè jounen jodi a la. E se sèl vinèg n ap wè koulè sa a. Paske vinèg nou li se yon lòt vinèg. Nou diminye to de risk ki genyen nan asid asetik la. A ki sa? Paske nou mete safran ladan l. Nou mete lay ladan l. Nou mete jiwòf. Lay avèk safran, yo anti-kanserijèn. Kidonk, lè nou fin fè asid, non sèlman vinèg nou an, l ap gou, l ap gon lòt savè. Paske, ou wè lay, nan prepare ogmante savè nan manje konsa. Mentnan, lè w gen lay ou gen safran, li bay yon lòt savè. Se pa vinèg sa w konn jwenn sou mache a. Dayè, nou konn wè koulè vinèg sa a? Enben, vwala, lè di nou inik an notre genre. Moun sa yo jounen jodi a ki vin nan fòmasyon, nou p ap lage yo. Nou pral kenbe yo paske nou kòmanse ap devlope de patenarya entènasyonal gen de peyi nan Karayib la la ki pa genyen pwodui sa yo, se Sendomeng sèlman ki ofri yo. Mentnan, nou ap wè kounye a kisa nou ta kapab fè pou ke pwodui sa a, li devni non sèlman yon pwodiksyon nasyonal, men pou l yon pwodui entènasyonal tou. Pa egzanp, lane pwochèn, si Dye ve, nan pwogram entèskolè nou gen an, nou pral, pou la premyè fwa ann Ayiti, nou pral òganize yon fwa sur la chimie industrielle. Se di, se de bagay k ap pral ede e ki pral vann tou. Paske Ayiti, kisa nou fè? Nou achte aditif la nan men, nou achte entran an Repiblik Dominikèn e n achte pwodui a tou. Ki apovri nou. Lè nou voye kòb la ale, nou pa gen anyen pou n ofri yo, se konsomatè sèlman n ye. Men kounye a la, nou vle devni de, non sèlman nou pase nan stad konsomatè a pou nou vini de moun k ap pwodui tou. Paske si w pa pwodui, ou pa ka gen anyen. Se, li pral bese to de chomaj la paske se yon pwogram ki la pou tout peyi a nèt. Yon bouchon Fiesta. Nan divès fòmasyon tankou, vinèg, suavitel, salami, epi plizyè lòt pwodui. Bidon sa a, li egal a 20 ons. Yon bidon Fiesta egal a 20 ons. Sa a est égal à 16 ons. Yon boutèy Tampico est égal à 16 ons. Si toutfwa nou pa ta gen balans, si toutfwa nou pa ta gen balans, nou oblije sèvi avèk mwayen di bò. Nou konnen fòk nou pa gen balans, nou ka sèvi avèk yon po gradye. Nou ka sèvi avèk yon bibwon. Tout sa yo se mwayen ki gen an ons epi ki ka ede nou. Oke? Nou wè sa la, mwen gen 8 ons, 16 ons, 24 ons, 32 ons, 40 ons, 48 ons, 56 ons, 64 ons. 64 ons sa li egal a demi galon. On galon est égal à 128 ons. Ekri yo silvouplè. Pou fè vinèg la, n ap bezwen 256 ons dlo. Sa mezire 64. Alò, tande, tande, eskize m. Ou genyen, w ap fè 256 ons vinèg. Men pa pou fè vinèg la. Ou gen dwa fè 2 demi vinèg. Men kounye a la se pwosede sa a, piga moun nan gwoup la, piga moun mande m si l ap fè 10 galon vinèg sa pou l fè. Ou gen 2 la. Sa vle di si pou 8 ons li egal avèk 2 galon, ebyen pou yon galon se kisa? Se 4 ons, pa vre? Ebyen kantite galon w ap bezwen miltipliye pa 4 ons. Ok? Nan lide pou ede jèn yo sitou fè biznis pou yo sispann imilye nan lòt peyi. Egal a yon ga? Yon galon. Nou mete yon twazyèm po ki egal a 64. Lè nou mete 64 sou 128, fè kalkil lan. Mentnan, ou ka kòmanse mezire, e ou ka mezire 8 ons asid asetik. Lè n ap ouvri asid asetik la, ban m montre nou yon eksperyans. Ok. Nan, nou genyen 2 galon. Ok? Bouche l, bouche l. Un quart d'once d'acide citrique. Mezanmi, moun neglijan pa fè pwodui chimik. Kèlkeswa erè w fè a, se ou k ap peye l. Sa c'est un quart d'once d'acide citrique. Epi, Melanje eleman yo. Ti kantite mezanmi pou m ka fè kantite. Ok. Paske chimisyen toujou avanse. Ale. Ale. Ou pa di son bagay nan sa k ap debite nan nan zòn sal. Mwen fè l ankò, fè tout moun pran yon ti kiyè plastik. Mezanmi, tout pwodui chimik, menm lè nou wè pwodui an li fini, toujou tann 24 è avan nou itilize l. Nan lavi an fòk ou aprann, e piske y ap aprann jèn yo, mwen menm mwen ta renmen aprann jèn yo tou, mwen di se li enpòtan pou m te kapab la jodi an nan fòmasyon sa a ke mesye Mathieu t ap ban nou. Rezon ki fè mwen patisipe nan seminè sa jodi an, se paske n ap viv nan yon peyi soudevlope. Anfèt, majorite jèn yo pa fokis sou objektif yo twòp e nan venteyinyèm syèk sa. E nou ta sipoze fokis sou objektif nou pou n toujou kòmsi ap met aksan sou yon seri de bagay nan sosyete a pou n ede tèt nou. Paske n ap viv nan yon peyi soudevlope, Ayiti pa ofri nou anyen. E rezon sa ki fè jodi a, mwen la nan seminè sa pou m ka ede tèt mwen, pou m ka avanse avèk sa m gen pou m avanse. Objektif nou o nivo Primac, alò lè yo tande Primac, Primac se yon non ki konpoze de 8 aksyonè, ok. Mè alò ke objektif nou se kouvri teritwa nasyonal lan e se rann jenès ayisyèn nan ki dirab. Lè n di dirab lan, pa rapò a de fòmasyon, paske ann di ke nou gen omwen de 4 an de fleo k ap travèse nou an Ayiti, e pa rapò a chak e zòn ke nou retwouve e ke nou kapab di ke genyen yon tip de travay k ap travèse yo, de fleo k ap travèse yo. Men nou menm o nivo Primac, atre 8 pèsonaj sa yo, nou chita, nou reflechi ke pou nou wè kòman ke nou kapab ede jenès la avanse. Kòman nou ap ede yo avanse? Se o nivo de fòmasyon. Nou gen 2 tip de fòmasyon. Alò, o nivo Primac, nou gen yon fòmasyon ke sou chimi endistriyèl, kote ke nou gen lekòl lan ki se lekòl pwofesyonèl de Primac. Men alò ke nou genyen fòmasyon sa yo, se fòmasyon a kou tèm e genyen ki sa k rele a lon tèm. Sa k a kou tèm yo, se yon seri de fòmasyon ke nou prezante, sitou jodi an la, nou genyen fòmasyon ke n ap prezante sou Swadetel, se montre jenès lan kòman ke yo kapab defann yo vizavi a teritwa nasyonal lan. M pral fè yon temwanyaj avèk ou. Nou te fè yon fòmasyon nan yon zòn de non dwa nan peyi a. E ke fòmasyon sa a, gon jèn ki rele m, li di m, a mèt la, ou retire yon bòz nan bouch mwen. M pa t kwè misye. M pa t kwè l. Ebyen, aprè fòmasyon an, misye pran telefòn mwen, aprè 6 mwa misye rele m. M wè misye nan yon ti bagay an plywood tankou ti bank bòlèt, yon ti gerit li fè, l ap vann likid, l ap vann lwil de parfum. Aprè 6 mwa misye rele m, li di m li gen yon moto k ap fè livrezon pou li. Oke! Men jounen jodi a la sou 3 zan misye gen 2 kamyonèt k ap fè pòs de machan Nazon, Kafou Ayewopò. Sa vle di ke avèk konbyen kòb li te fè sa a? Se avèk pou sèlman 500 goud wi. 500 goud, mwen te ba l 10 pwodui, chak grenn pwodui li aprann fè pou 50 goud. Men m fyè! Paske kounye a la, misye gen 8 moun k ap travay avè l, misye vin tounen yon anplwayè. Li pase de bòz, de geto a anplwayè. Kidonk, objektif lan se wè ti medam yo sispann rantre tèt yo nan bagay y ap rele timoun 2000 yo, men rantre tèt yo nan yon sistèm kote ke y ap vin pwòp patwon tèt yo. E nou gen pwogram sa tou, se yon pwogram entèskolè li ye. Nou, paske nouvo segondè lan, li gen ar plastik ladan l, e nou fè lòt pwodui, nou aprann yo fè sandal, se pa pwodui chimik sèlman nou fè, n aprann yo fè sandal, n aprann yo fè ar plastik, n aprann yo fè lanp ak tiyo. Jounen jodi a la, lè w monte Tibwa, en, M gon fòmasyon m te fè la. Ou, se 100 katon fwom yo wi, asyèt katon yo wi, timoun yo bezwen pou yo fè yon galon siman kòdonye. Lè w ap manje nan zòn nan kounye a, yo mande w katon an, yo mande w papye asyèt la wi. Paske yo konn enpòtans li. Pandan n ap fè sa la, fatra, nou pral itilize yo pou yo fè biyodijestè. Twalèt kay moun. Èske w konnen nou ka pran twalèt la, nou pran twalèt, nou pran nan latrin nan, nou pran twalèt la, nou konvèti l an gaz? Se de bagay ke moun yo bezwen pou yo kapab edike tèt yo, ede tèt yo demen si Dye ve, pou yo sispann viv a la mèsi oubyen pou yo toujou sispann kontinye wè espwa yo se al Brezil, se al Chili. La nou gen 64 ons. N ap bezwen 2. Ok. M ap vide nan sa. Nou ka fè l a cho e a fwa. A cho a li fèt pi rapid. Ok, lè w fè l a cho, dlo a dwe rive a 70 degre pou fonn se brijèl la. Men ou fè l a fe dou. Ok, lòske se avèk, lòske se a cho n ap fè l. Men kounye a se a fwa n ap fè l e y ap e swiv avèk nou. Mwen genyen Fragrans aquapoula. Sa se fragrans aquapoula. Ok, n ap pran yon ons. Ok. Ann swiv. Sa se sebrijèl la. Ok. Pa gason an brase. Gen 2 ons sebrijèl. 2 ons sebrijèl. Brase, brase entansman. 2 ons sebrijèl ou 16 ons bèl fasin. Se pa 2 ons sebrijèl, nou pa mete sebrijèl avèk bèl fasin non. Se ou, youn ou lòt. Brase, brase. Brase. Swiv pou n wè sa k pral rive la. Swiv wi. Nou wè nan ti ma. Li konnen chimik. N ap wè lè n pral pran fragrans lan, m ap rale kò m. Vwasi, vwasi. Si w bezwen konn savè a, ou bezwen konn sant li, fè konsa. Ou pa met sa nan nen w, sa pete sèvo w. Nou wè? Nou konprann? Wi. Kalè a sèlman k monte anba li. Wè? Poko bon, li gen bil ladan l, fòk li fonn. Dabitid, yo toujou fè sa yo ble. Men ble syèl. On ti pense. Koloran pou swa la, se mande koloran. Menm wi. Mande koulè ou vle. Mezanmi, èske n pran sant Suavitel la? Lè nou fenk fin fè pwodui sa yo, kouvri yo. Kouvri yo silvouplè. Si se andan kay li ye, l ap pran ti odè a, li pa bon pou li nosif, ok? An m sot aprann fè Suavitel, kounye a la nou nan faz salami, nou pral aprann fè salami, e m pa t janm konnen èske salami te fèt avèk tout engredyan sa yo. Wè yon seri de bagay ke moun toujou itilize, nou pa t janm konnen. E imaj ke nou te aprann de salami an, kounye a mwen menm m pa t konn vrèman itilize salami, m pral fè salami lakay mwen pou m kapab manje. Entèjan yo, e men alò ke nou menm nou vle ke nou pran yo brit, ke nou transfòme yo. E se rezon sa fè ke jodi a n ap fè fòmasyon sa sou swa de tè, montre jèn yo fè li, montre yo fè vinèg, ok, montre yo fè malib yo, donk se kòman yo kapab pwoteje sante yo. N ap dekoupe epis mayi an avèk epis e. Kisa ki nan chodyè sa? Kisa yo ye? Kisa ki ladan? Se epis, epis, epi li gen bacon sale a ki va nan salami an, avèk poul lan. Alò ti epis ki ladan l, nou konnen pwawo, sa nou pa konnen prèske ki itilize se kikima avèk jenjanm, avèk avèk bacon sale. Bacon sale a veni, sa e li pla kochon an. Men son non se bacon sale, ok. Ou ka etenn jeneratris la yon moman pou mwen? Kòmanse retire chè nan poul la. Pa mete dwèt non. Lè nou fin fè epis la, nou pran nou ten an pou kont li, nou pa kite ten an al blende. Nou ka pran fèy ki melanje ak ten an, tankou pa egzanp la nou gen bazilik la, m pran l, se nan magi a li prale, m retire l epi m mete ten an de kote, ten an li jete li menm. Nou wè sa m ap fè, m retire magi apa, m mete tout sa m mete nan sa a, se salami, sa a se magi. Gen kote yo fè vyann mouli a kri. Èske se vyann mouli? Pa yon pwoblèm non, men salami sa, lè ou fè l ou pa ka manje. Ok. Sèl sa m konnen, m konn youn ki gen sèl. Si n ap fè salami pou vann, m ap gentan montre nou kòman pou nou fè moul lan pou salami n ap fè a, pou li kapab komèsyalize. Pou l komèsyalize, ou pa kab achte ti vyann poul pou ap fè salami. Ok? Se bon vyann chwal ou pou achte pou fè salami. N ap mete vyann nan nan sa. Ok? Epi n ap mete goma dezanntann nan. Ok? Ki wòl goma dezanntann nan ankò? Eh? Li rann kisa l fè salami an? Se li menm ki rann salami an fleksib, lò ki ye ki fè l pa ka kase. Sa se kisa? Sa se goma de zantann oubyen jelatin. Alò, sa pa jelatin non, men se goma de zantann nan oubyen jelatin nan. Non, sa va. Sale. Wi, je l'ai bon. Èske n ap wè l manke yon ti vyann, pen, se yon dòk, men li manke. Ok, pen pou sale sanble avèk mòtadèl. Li manke vyann. Achte yon bò chwal. Si nou vle, si nou bezwen kote yo vann vyann chwal la, m ap montre nou Gresye, m pral achte l avèk. Mwen menm lè m bezwen Gresye, m al achte sou do ka achte chwal la, yo gen chwal menm yo fè pou sa. Ok? Salami, lè w ap moulen salami an, ou pa lage l. Ou dwe, an mezi w ap tete l, w ap prese l. W ap prese l, lè w fin byen vire l, epi klap, epi e lè w ap mete l nan moul lan, ou wè sa, li gentan tou elastik deja. Lè l fin sèch, lè l fin sèch, ou vire l konsa, li pa fouti kase l ankò. Jodi a la nou te vin aprann, nou te vin fè salami, vinèg, swavitèt, penti a lwil epi lwil pafen. Anfèt, youn nan bagay m plis met aksan, m plis aksantye sou li, se salami an. Salami an m wè ou ka mete, m ka di se gon bann engredyan ou ka mete ladan l. Bon, m pa t janm konnen si l te fèt avè l. E ou di m gon grenn engredyan ou met ladan l, lè l ap fè dlo a, men m pa raple m non an non. Men m gen tout nan kaye m lan e m kontan anpil dèske seminè sa a rive reyalize. O nivo lekòl lan, gen syans dirabilite an, kote ke nou pral pale, kote ke nou pral prezante yo sa ki gen rapò avèk bako dodè, e an elektrisite batiman, e chimi endistriyèl lan, kosmetoloji, alò nou gen anglè, espanyòl ki obligatwa pou chak kou yo. E ann di ke s on package ke nou vle ofri. Men, jodi an la nou o nivo Fermat, Fermat pa chita vrèman yon sèl kote, nou nan tout komin yo, e ann di ke objektif vize nou, se kouvri teritwa nasyonal la, les 10 depatman. Men aktyèlman, nou ap touche lwès lan, kote ke nou pran dirèkteman pati se komin de Petyonvil, ok, la a, e lòt semèn, lòt semèn ke n ap antre, n ap desann toujou, toujou Petyonvil o nivo Tomasen, n ap monte Kenskòf, komin de Kenskòf, e aprè n ap desann o nivo komin de Dèlma, e ensi de swit pandan ke fen dane a, nou bezwen omwen kouvri omwen 15 a 20 komin nan lwès lan pou n wè kòman ke n kapab fè fas a flewo sa a, kote ke jenès lan pa gen okenn rekou. Donk nou menm o nivo PREMAC n ap gade kòman ke nou kapab fè poze yon aksyon ki kapab pèmèt ke nou rekipere sètèn nan yo. M pa ka di ke n ap rekipere tout, men ke avèk mèg mwayen nou, ke n ap gade kisa ke n kapab fè. Di tout moun ladan yo pa neglije al abòne sou chanèl la, paske chak fwa gen fòmasyon, n ap lage l pou ou. Epi tou, si nou bezwen rantre an kontak avèk nou, se nan 34 50 63 66, 34 50 63 66. Epi tout jèn ki la, pa bliye lavi pa fini pou nou Ayiti. Ayiti se yon peyi ki vyèj, nou kapab, nou ka fè anpil bagay ansanm. Vin jwenn PRIMAC, ekòl pwofesyonèl, n ap prime teknik sur la science. Kontinye sipòte chanèl la pandan nap pataje l abòne like epi ba nou konsèy tou.